M ap salye nou tout ki branche Sante Pa m, non mwen se Lynn, nitrisyonis kominote ayisyèn nan. Nou fè yon emisyon deja sou ki manje yon fi ta sipoze mete plis nan dayèt li avan lè l ap chache fè yon timoun. Konsa pou li ka prepare kò li pou l ka monte chans pou li gen yon gwosès nòmal ak yon bebe ki an sante. Nou menm fè yon emisyon sou enpòtans ki genyen pou yon manman bay timoun tete. Men nan epizòd Sante Pa m jodi an, nou pral pale de kòman e kisa manman an ak tout fanmi an ta sipoze bay yon ti bebe manje pandan timoun nan fèk fèt rive a 1 an. Kòm mwen di l nan emisyon pase yo deja, pi bon manje yon manman te ka bay yon ti bebe se lèt tete. Men tou gen manman ki bay ti bebe an lèt an poud. Rekòmandasyon an se pou ti bebe an bwè lèt sèlman jiskaske li genyen 6 mwa. Lè mwen di lèt sèlman, li ka lèt tete, osinon li ka lèt an poud lan tou. Gen de fwa, ti bebe an gen dwa rive sou 6 mwa, men li poko pare pou li chanje sa li manje. Gen de fwa tou, timoun nan poko pare pou sa. E sa s on bagay ki konn rive paske chak timoun diferan. Talè konsa nou pral pale de kòman pou konnen si yon ti bebe pare pou li manje. Bon nitrisyon enpòtan pou yon ti bebe spesyalman nan premye ane. Konsa li ka grandi byen epi sèvo li ka byen devlope. Li enpòtan pou yon ti bebe lè li gen 6 mwa pou li manje diferan kalite manje paske yo chak ka gen nitrisyon lòt la pa genyen. Pa egzanp, lè ou pran kalsyòm ak vitamin D, sa ede kò w itilize kalsyòm nan pi byen. Menm jan tou, vitamin B12 ede kò w konvèti vitamin B9 jan li bezwen l lan. Vitamin C li menm li ede kò w absòbe fè. Sa vle di yo tout konekte. Sa pou nou gade pou n konnen si timoun nan pare pou l manje, se si l ka kenbe tèt li ak kou l poukont li. Si li ka chita poukont li, san nou pa bezwen sipòte l, epi si li ka ranmase nenpòt sa li jwenn pou l mete nan bouch li. Tout sa yo montre ke timoun nan pare pou l manje. A 6 mwa, ti bebe an konnen kisa yon kiyè ye. Li gen kapasite pou li kraze epi vale manje ki pa likid yo e li pare pou li eksperimante diferan kalite koulè manje yo, gou manje yo ak teksti manje yo. Atanke kapasite oral timoun nan ap pede devlope, se plis kalite teksti manje li ka dijere, tankou manje ki kraze, blende, osinon manje ki rache. Lè ou bay yon ti bebe manje ki gen teksti li poko pare pou l manje, sa riske pou l toufe l. Li enpòtan pou w entwodui manje ba ti bebe an gradyèlman. Yonn nan sa pou w chache evite lè w ap bay yon ti bebe manje, se evite ba li manje ki ka vle toufe l. Pou yon timoun ki gen mwens ke 4 an, gen kèk manje ou ta sipoze evite ba li. Pa egzanp, evite ba timoun nan vejetab ki pa kwit osinon vejetab ki manke kwit, tankou grenn mayi, evite fwi ki di yo, tankou pòm, rezen antye, ou ka rache yo pito. Evite vyann ki pa rache yo, evite popcorn, hot dogs, epi evite kiyè manba avèk grenn pwa ki antye yo. Ou ka kraze pwa pito osinon blende li. An jeneral, pran abitid rache, kraze, osinon blende manje w ap bay ti bebe a. Ann pale de jan ou ka prepare kèk manje pou ti bebe an. Ou ka chwazi bay timoun nan sereyal ti bebe, makawoni ki byen kwit, epi ou ka ba li pen tou. Men, makawoni ak pen an se plis pou timoun ki gen omwen 8 mwa. Si w ap prepare sereyal pou ti bebe an, swiv enstriksyon ki make sou bwat sereyal lan pou ka konnen ki valè lèt osinon dlo, konbyen kiyè sereyal pou w ajoute. Si w pa swiv enstriksyon an e ou mete twòp dlo, ti bebe an p ap jwenn ase nitrisyon li ta sipoze jwenn nan sereyal lan. Konsa tou, si w pa mete ase dlo, manje a ka vin twò pwès pou timoun nan e sa ka menm vle toufe l. Sereyal ki pou granmoun pa rekòmande pou ti bebe, paske le pli souvan yo gen anpil sèl ak sik ladan yo. Pandan n ap pale de sereyal, fòk mwen di nou, sereyal ti bebe an pa ta janm sipoze ajoute nan bibon an. Ou ta sipoze itilize yon kiyè avèk yon bòl pou bay ti bebe an sereyal lan lè li gen 6 mwa. Gen de fwa, doktè konn rekòmande pou mete yon ti sereyal nan bibon an si timoun nan ap pede vomi lèt lan. Konsa tou, alèkile gen lèt an poud pou ti bebe ki fèt, e lèt lan fèt pou sa menm. Si w wè ti bebe an ap pede vomi lèt lan, doktè w ka rekòmande w pou mete yon ti sereyal nan bibon an, men se sèl lè sa ou ka mete sereyal lan nan bibon an pou ti bebe an. Sonje tou, ou ka toujou mande doktè w pou rekòmande w yon lèt ou ka bay timoun nan ki ka ede l pa vomi. Ki pwoblèm menm ki genyen lè w mete sereyal osinon lòt manje nan bibon ti bebe a? Gen anpil nan nou ki leve ap tande lè w bezwen w ti bebe dòmi, ou mete yon bon valè sereyal nan bibon an, osinon ou bay timoun nan yon bon bibon labouyi, epi l ap fè l dòmi. Se yon bagay ki nòmal lè w fin manje, ou santi w anvi dòmi, espesyalman si sa w sot manje a lou anpil, l ap fè w sou. Lè w fin manje, kò w okipe anpil paske l ap travay pou l ede w dijere manje a. Epi gen anpil aktivite k ap fèt nan kò w pou ede w dijere manje sa a. Tout sa yo fè w santi ou anvi dòmi. Men pa panse sèlman a fè ti bebe an dòmi plis, paske mete sereyal osinon lòt manje nan bibon an ka koz ti bebe an vin gen maladi dantè, tankou kari dantè, li ka lakoz ti bebe an vin twò gwo. Lè yon ti bebe twò gwo, li riske pou l devlope de seri de maladi byen jèn. An menm tan tou, sa afekte jan ti bebe an grandi epi devlope. Twòp pwa ka afekte a ki pwen ti bebe an resi mache. Ajoute manje nan bibon an tou ka koz ti bebe an riske toufe epi konstipe. Sa vle di, sèl sa w ta sipoze mete nan bibon an se lèt an poud lan osinon lèt tete a. E sa se pandan timoun nan poko genyen 6 mwa. Men, lè li gen 6 mwa, lòt sa w ka mete nan bibon an, se dlo. Pou yon timoun ki fin gen 6 mwa e w ap entwodui li a manje, li enpòtan pou w pa bay timoun nan plizyè kalite manje alafwa. Sa k fè sa? Ou pa konnen si timoun nan fè yon alèji a nenpòt ki manje. Li rekòmande pou w eseye yon manje alafwa. Pa egzanp, jodi an ap eseye bay ti bebe an avwàn, li pa rekòmande pou ba li yon lòt manje ke li pa abitye avè an menm tan w ap ba li avwàn nan. Ou ka fè 2 a 3 jou ap ba li avwàn nan, siveye l pou wè si li pa gen okenn reyaksyon negatif a avwàn nan, tankou si li pa gen okenn mak ki leve sou kò li. Si tout bagay sanble oke, konsa ou ka eseye yon lòt manje ki nouvo. Oke, nou pale de ki manje ou ka bay ti bebe an e kòman pou ba li l, kounye an ann pale de ki valè manje ou ta sipoze ba li. Pou yon ti bebe ki gen 4 a 6 mwa, lestomak li ka kenbe apeprè 4 a 8 ons lèt chak lè l ap manje. Pou yon timoun nan laj sa a, sonje se lèt bebe an osinon lèt sèlman ki rekòmande pou ba li. E pou yon ti bebe ki gen 6 a 12 mwa, li ka pran 8 ons lèt chak lè l ap manje, epi a laj sa a, ou ka ba li manje bebe tou. Fòk mwen di nou, yon ti bebe ki nan tete manje pi souvan ke yon ti bebe k ap bwè lèt an poud. Se paske lèt tete an, li pi fasil pou ti bebe an dijere. Sa vle di ti bebe sa grangou pi souvan e sa se pa yon move bagay paske lèt tete an gen egzakteman valè nitrisyon timoun nan bezwen an, ni mwens ni plis. Pou yon ti bebe ki gen 6 mwa, li ka bwè lèt apeprè 6 fwa nan yon jounen. E nimewo sa a redui tan ti bebe sa a ap grandi paske li vin ap manje sa ki solid plis ke bwè lèt. Li pa rekòmande pou bay yon ti bebe bwè lèt bèf ke nou menm granmoun nou bwè an, paske lèt bèf lan li gen bon valè pwoteyin ak mineral ki konsantre, e ren ti bebe yo poko fin byen devlope pandan li gen mwens ke 1 an pou jere valè pwoteyin ak mineral lèt bèf lan genyen ladan. Lè timoun nan vin gen 1 an, li ka kòmanse bwè lèt bèf paske ren li gentan gen kapasite pou yo jere lèt bèf lan. Li pa rekòmande pou w bay yon ti bebe ki poko gen 6 mwa bwè dlo. Lè ti bebe an gen 6 mwa, ou ka kòmanse ba li dlo apre ou fin entwodui manje solid lan bay ti bebe an. Rezon an se paske lèt bebe an osinon lèt tete an deja gen ase dlo kò ti bebe an bezwen avan li gen 6 mwa. Yon timoun ki gen mwens ke 1 an pa ta sipoze nan bwè ji, kèlkeswa ji li ye a. Lè timoun nan gen yon ane, ou ka kòmanse ba li 100% ji nan yon kòp ki pa gen kouvèti sou li. Poukisa? Paske lè kòp la gen kouvèti sou li, timoun nan ap pede mache avèk li nan men l tout jounen e li pran plis tan pou li bwè li. Li enpòtan pou w bay timoun nan pa plis ke 4 ons 100% ji nan yon jounen. Twòp ji ka koz timoun nan gen dyare epi li ka koz li gen anpil pwa tou. Evite bay timoun nan bwè ji an pandan li pral nan kabann epi evite ba li l pandan li nan kabann. Ba li l pito pandan l ap manje. Sa oke pou timoun nan bwè ji granmoun ap bwè a depi se 100% ji epi ji an pasterize. Sa vle di li deja pase nan yon pwosès ki detwi mikwòb nan ji an ki te ka fè w malad. Sonje pou w limite valè ji timoun nan bwè nan jounen an a 4 ons sèlman an total. Mwen konnen nan kilti ayisyèn nan, nou renmen bwè ti te nou. Men pa gen ase etid ki fèt sou èske ti bebe ta sipoze bwè te. Li pa rekòmande pou yon timoun bwè kafe avèk soda, evite bay yon ti bebe nenpòt manje ki gen myèl ladan paske li ka kòz li devlope yon maladi ki rele botilism. Se yon kondisyon ki ka trete, lè sa rive, ti bebe an sanble fèb, li pa ka kenbe kou li, epi li sanble bra li yo fèb. Ti bebe an ka pa ka respire byen, epi menm kriye li yo fèb. Ti bebe an devlope maladi sa paske dijestif sistèm yon timoun ki poko gen on ane pa ka dijere bakteri a ki nan myèl lan. Men timoun ki depase 1 an ka dijere bakteri a ki nan myèl lan san pwoblèm. Ann fon ti pale de kòman pou pran swen dan ti bebe yo. Li enpòtan pou kòmanse pran swen dan ti bebe an depi kèlke jou aprè li fin fèt. Ou ka itilize yon twal pwòp pou netwaye jansiv lan byen dousman. Lè premye dan pouse, ou ka itilize yon bwòs dan ti bebe ki mou avèk yon pat pou ti bebe. Lè timoun nan depase on ane, ou ka bwose dan yo 2 fwa pa jou pou 2 minit chak fwa. Evite mete ti bebe an nan kabann avèk bibon nan bouch li paske sa ka gate dan li. Depi lè timoun nan kòmanse gen 9 mwa, chache retire l nan bibon an. Jan ou ka fè sa se ba li bwè nan kòp ki pa gen kouvèti. Mwen konnen kòp ki pa gen kouvèti an, timoun nan pi fasil pou jete l, men pa bliye se aprann l ap aprann. Li pral bezwen eseye l plizyè fwa avan li ka fè l poukont li san pwoblèm. Si w itilize yon sisèt pou timoun nan, rekòmandasyon an se pou sispann itilize li lè timoun sa gen on ane pou pita. Rezon an se pou w ka evite timoun nan gen pwoblèm dan epi risk pou l fè enfeksyon nan zòrèy. Lè timoun nan gen on ane ou ka mennen l al konsilte kay yon dantis pou tcheke bouch li. Ok, anpil enfòmasyon tonbe jodi an sou kòman pou w jere nitrisyon yon ti bebe. Kisa pou w sonje nan tout sa m sot di la yo? Sonje pou yon timoun ki gen mwens ke 4 ane, gen kèk manje ou ta sipoze evite ba li. Sonje sèl manje pou mete nan bibon ti bebe an se lèt bebe an, osinon lèt tete an epi dlo lè timoun nan gen 6 mwa. Sonje lè w ap fèk kòmanse entwodui timoun nan a manje pou pa bay timoun nan plis ke yon nouvo manje alafwa. Konsa ou ka konnen pi byen ak ki manje timoun nan alèji si li fè alèji. Sonje lè timoun nan gen on ane, ou ka kòmanse ba li 100% ji nan yon kòp ki pa gen kouvèti sou li. Evite bay yon ti bebe nenpòt manje ki gen myèl ladan si li poko gen 1 an. Sonje ti bebe an pa sipoze al nan kabann li ak bibon an nan men li. Se tout sa nou te pote pou ou jodi an nan Sante Pa m. Sonje tout epizòd pase Sante Pa m yo, yo sou YouTube paj nou ki se Sante Pa m Show epi sou website nou ki se www.santepam.net. Sonje kontakte nou si w gen kesyon, voye yo pou nou bay Tele Pa m nan One Show Pa m. Sante Pa m disponib sou Instagram avèk Twitter. Nou kanpe la jodi an, n ap wè yon lòt lè. Mèsi.